Yè swa, gen yon jèn gason ki pèdi lavi l nan Rans, nan Rans. Steve Louis, Steve Louis, donk alyas Boudoum. Jèn gason ke tout moun konnen nan Petyonvil la. Yon bagay estipid. Polisye, nan yon bagay estipid, nan diskisyon ki gen rapò avèk kesyon pikliz. Gade pou kisa yon nèg mouri. Nan diskisyon ki gen rapò avèk kesyon pikliz. Alò, Boudoum t ale nan Ariz, restoran, li kanpe devan an, epi li kòmande yon fritay, yon griyo. Epi sèvez lan ki te genyen mennaj li oubyen mari l ki t ap tann li, ki se polisye. Sèvez la pote manje a bay Steve Louis Boudoum, epi fritay la pa t gen pikliz. Epi nan moman kote ke misye ki se kliyan ap pale a sèvez la pou di l ke kòman fè ke li vin mande achte yon fritay, yon griyo, epi pa gen pikliz. Ò, pa gen griyo san pikliz, pa gen fritay san pikliz. Epi polisye a ki se mari dam oubyen ki se mennaj sèvez lan, t ap tande bagay la, misye pran le devan, e li retòke, enben, misye pale trè mal avèk Boudoum. Enben, Boudoum li menm, polisye a di misye ke li menm, se, li pa konn nan pale anpil kòm gason, se zam li, se tire l konn tire moun. Epi Boudoum, Steve Louis, di misye tou, li menm tou, anfèt, li konn tire tou. Epi se la, madam, mesye, Boudoum pral rale zam li kòm polisye, enben, lòt polisye a, enben, gentan tire. Donk, mesye yo echanje dè tir. Polisye a, li pran yon bal nan bouch, se yon polisye de USGPN, e daprè sa yo rakonte, ki genlè pa fin twò klè. Donk, nan enspeksyon jeneral nan lapolis. Epi, Boudoum li menm, li pran yon bal nan tèt. Misye mouri sou plas. Nan altèkasyon sa, madam, mesye, gen Délice, gitaris de mizik ayisyèn nan ke n konnen, ki pase yon pakèt djaz, donk Délice te nan zòn nan, enben li pran yon bal nan ponyèt. E gen plizyè moun nan Ariz ki blese pa bal pou yon kesyon diskisyon, pou yon diskisyon de pikliz. Ok, yè swa nan Petyonvil. Donk se vrèman grav. E paske, wè lasajès mezanmi. Mwen menm tip de bagay sa pap janm rive m byen atè. Sa pap janm rive m. On nèg, m ka regle avèk ou pi devan, men nan lese frape, monchè, ou pap jwenn mwen. Dayè, m pap nan sitiyasyon tou pou m al nan diskisyon avèk de nèg tou. Ok? Non, men se, premyèman, misye, se nòmal si misye al achte yon griyo, li pa gen pikliz, se nòmal pou misye mande pikliz la. Men kòm kliyan tou. Kòman l mande pikliz la? Men kòm kliyan tou. Wi, kòm kliyan, men depi w al achte, manke yon bagay, se nòmal ou fè reklamasyon. Se klè. Mentnan, se la fason de fè. Kòrèk. Donk, vwa elve, bon, w wè misye te gen zam sou li, se paske nèg yo konnen bagay sa yo. Bon, antouka, zam se bagay menm depi w gen sou ou, ou santi w dedouble. Donk, nan echanje, bal pati, bal eklate, moun pran bal, plizyè moun blese pa bal, e don Délice, donk, ke tout moun konnen nan mizik ayisyèn nan. Epi polisye a, lòt polisye a, gen youn ki mouri sou plas. E Boudoum li menm, li pran bal nan tèt, misye mouri sou plas. Epi lòt polisye a, Boudoum tire misye nan bouch. Aktyèlman, misye lopital, l ap pran swen ke kal li nesesite. Sa yo la, se evite an kòlè. Le plis ke n kapab evite, se evite an kòlè. Ok. Nan peyi a, e nou gentan resevwa de non de de granmoun. Ok, se evite. Yonn ki rele Idamante Agénor, sa li aje de 120 an. De de granmoun. Klòch pou madanm. Yonn ki rele Idamante Agénor, li Lagonav. 120 an. E m sot ap gade videyo Idamante Agénor, madam, mesye, k ap bale. Ok, li Lagonav, nan seksyon kominal Lagonav, nan katye nan Lagonav. Enben, donk, n ap salye e tout fanmi Idamante Agénor. Enben, nou pwomèt nou ke Maten Deba, nou gen pou n depeche Jameson Bernabe avèk lekip de la televizyon pou y al fè entèvyou, donk, avèk Idamante Agénor, pou y al rann li vizit e pwobableman pote kanmenm kichòy pou li. Donk, nou genyen Edner Cadet ki aje de 103 zan, donk, ki lan Lenbe. Ok, donk, Edner Cadet ki aje de 103 zan ki nan Lenbe. Donk, pa ezite. Donk, ou menm ki genyen granmoun ke w konnen, e ki se granmoun ki lakay ou, ki nan fanmi w, donk, kominike nou, donk, non yo avèk laj yo. Epi nimewo telefòn, e depi yo rive nan santèn. A wi, apati de 100 an. Apati de 100 an. Depi yo rive nan santèn. Alò, nou gon zanmi ki Jeremi, e li poko nan 100 an. Byen antandi, misye pa nan kategori moun 100 an yo menm. E Pè Léonce. A wi, Pè Léonce. Pè Léonce, ou gen 40 an. Pè Léonce pa nan kategori granmoun 100 an yo. Pè Léonce se moun 40 an. Pè Léonce est âgé de 98 ans. Men fò m pa ban nou manti, madanm, mesye, Pè Léonce nan Jeremi, li pa nan kategori moun ki gen 100 tan. E Pè Léonce se yon moun pratikman, donk, depi w wè l, pou jan misye anfòm, misye solid, fizikman misye solid. E lè Pè Léonce ba w yon lanmen, se yon lanmen ki fèm. Se yon lanmen gason ke Pè Léonce ba ou, se yon nèg m panse ke ou ka mete nan kategori de moun ki gen 50 an, 60 an. Ok, donk pa bliye, donk nou sanse yon kaye ki ouvè pou sa, madanm, mesye, donk nan emisyon Maten Deba, m panse ki trè enpòtan pratikman, madanm, mesye, donk pou peyi a. Ok. E lòt enfòmasyon avan nou antre nan detay yo, Augustin Saint-Cloud, wa vodou a. Fòk mwen di ke la première édition du festival du vaudou, madame, monsieur, aux Gonaïves, ça a été un succès. Ok, du 12 au 15 août 2019, c'est sûr que lundi oubyen mardi, n ap pale avèk mesye òganizatè e premyè edisyon festival vodou an. Enben, e mèkredi swa, Augustin Saint-Cloud, e lè l ap soti patisipe nan premyè edisyon festival vodou e pou e nan Gonayiv, enben, bandi nan Latibonit bare avèk Augustin Saint-Cloud. Mesye yo antre a misye, donk, e anndan Latibonit, e li te akonpanye de plizyè moun pèmaten nan tout. Enben, gen anpil moun ki t ap poze kesyon, enben, yo te kidnape Augustin Saint-Cloud wa vodou a. Enben, fòk mwen di n ke misye dakò pou mesye yo al avè l. Epi, lè mesye yo rive nan baz, yo pran machin Augustin Saint-Cloud, yo pran telefòn li, men li sanse sen e sof, ni li menm, ni lòt moun ki te akonpanye l, e misye retounen lakay li Pòtoprens. Alò, si w pèmèt mwen lanse, paske m t ap tande Saint-Cloud sou Karayib maten an, e li di li janbe yon premye barikad, sou dezyèm nan, li janbe yon dezyèm, twazyèm, mesye yo bloke l. Epi bon, mesye yo parèt sou li nan lari a. Epi li desann vit li, se li ki t ap kondwi. Mesye yo di, bon, ou konnen ou ka di nenpòt bagay nan peyi a, ou ka pale bagay, men tout sa y ap di misye a sanble yo pa menm konnen l. Yo pa menm konnen l. Donk yo di misye, bon, desann, misye di li pa desann. Mesye yo di l desann, di mesye si nou vle pale, pale. M p ap desann. Pale, pale, nèg yo fè 3 bal. Misye di yo tire sou li, kòmsi bal yo, yo tire. Misye di yo tire sou li. E lapli. Epi sètensi ke lòt moun yo desann. O dènye moman, li desann tou. Epi nèg yo ale ak telefòn, nèg yo pa fouye l. Ok. Nèg yo ale ak telefòn. Se nan lari a li te rete. Epi nèg yo pran machin nan. Yo pran machin nan avè l. Donk, sètensi ke li vire tèt li sou nò Gonayiv, kankou l ap retounen apye. Apye. Epi gen yon kay ki te tou pre a, misye antre ladan l, moun yo ba l telefòn, epi rele yon moun ke l konnen. Ki vin chèche l, wè. Wè, moun oungan, apre yo te di y ap voye yon machin, yo voye yon machin ba li. Alò, mwen menm sa m pa konprann ladan l, misye, nan deklarasyon l lan, gen yon asirans li pa bay moun sou sa l ap fè a li menm, sou metye l la. Sou metye l la kòm ongan. Paske. E kòm wa. Kòm wa. M pa di kòm oungan, paske nèg la gen dwa oungan, gen de fòs li pa genyen. Gen plizyè kategori. Mentnan, lè w rive nan dimansyon mistik sa a, e Louko, la m gen ti pwoblèm ak eksplikasyon misye a. Ou pa ka di m moun parèt sou ou, yo deplase a machin ou. Paske mwen m konnen gen de nèg, m konnen gen menm moun ki gen machin piblik. Ou pa ka vòlè machin li. W ap moute sou machin nan, ou p ap ka deplase avè l. Machin sa p ap deplase. Mwen m panse, mwen menm la m gen yon pwoblèm nan nivo misye a. Antouka, se yon dosye n ap gade tou. Èske nèg sa yo kounye a yo pa pral pote machin nan tounen bay Senklou? Èske nèg sa yo tou pral rete sen e sof an vi donk nan Lartibonit? Antouka, n ap ret tann. Byen antandi, pa bliye ke c'est un roi, c'est le roi du vaudou haïtien. E ke sa rive. Jan w di la pèmèt la, tout gen moun k ap tande sa, ki atann ke Augustin ta pral fè mirak sou plas. Men se yon wa. A wi, men. Men se yon wa. Sa di yon oungan, nou menm nou pa konn. Ebyen, wi, se wa. Tou depan de nivo moun nan, tout moun oungan, ou pa konnen kiyès ki gen gwo oungan, ti oungan, m pa konnen. Men yon wa konsa pou di m ke ou rive, bon, nèg yo tire, bon, bal pa rantre sou ou, men pou deplase ak machin ou, pran machin nan deplase ou kanpe la. Men fò m di w ke nèg yo pa piti tou non. Ah monchè. Nèg yo gen bagay sou yo tou wi, mon frè. Machin nwa, machin nwa pa t ap deplase. Negosyasyon. Antouka, bon, il n'est que d'attendre, n ap ret tann. Antouka, moun k ap rele pou Augustin Saint Cloud, donk li sen e sof, donk misye anfòm, e pa gen anyen ki rive l, sof ke sa nou rakonte a, machin li ki nan men mesye yo, donk jiska mentnan. Ok, bon, ann ale kounye a nan kesyon politik yo, nan kesyon, nan sa ki gen rapò avèk aktyalite a, madam, mesye. Madam, mesye, jodi a se vandredi 16 jiyè. Menm jan avèk yon pakèt lòt emisyon ke n toujou mande pou w kapab kenbe nan achiv nou. Jodi a, il y a pas de doute, yon moun k ap tande Maten Deba, e si w kòmanse tande, si w te kòmanse tande Maten Deba depi le 4 septanm 2017 jiska jodi a, ou pa fouti di ke ou pa aprann de bagay nan Maten Deba. Paske Maten Deba, madam, mesye, donk se yon inivèsite, se yon lekòl. Ok, si w ap tande Maten Deba depi le premye jou, le 4 septanm 2017, donk a jodi a, ou pa fouti di ke ou pa aprann donk de Maten Deba, ou pa fouti di tou, di tou ke ou pa konn peyi a pi byen. Donk nan tande Maten Deba, paske pou aprann, madam, mesye, ou kapab aprann nan liv, ou kapab aprann nan entènèt, ou kapab aprann tou, donk nan sa w ap tande nan radyo, egalman nan sa w ap gade, donk nan televizyon. Ok? Donk emisyon maten an, m espere ke nou an tèt frèt, nou tande emisyon maten an, nou pran san n byen, ok, pou nou swiv analiz ke n ap fè maten an, donk nan kad emisyon Maten Deba sa jodi a. Ok. Nou gen 4 pwen la a, e n ap asire n ke nou pran tou lè 4 pwen an jodi a. E menm si n ta mande yon 30 minit an plis de la Direction Générale de la Radio, men 4 pwen sa fò n gade l. Paske n p ap tounen sou yo ankò. Ayiti Police. Renouvellement du mandat du directeur général de la police nationale d'Haïti, le président Jovenel Moïse est donc dans l'embarras du choix. Madam, mesye, dosye ki gen rapò avèk renouvèlman manda chèf polis la, direktè jeneral polis la. Ki se Michel-Ange Gédéon, paske manda fini. Fòk mwen di n ke se yon dosye ke peyi a dwe swiv. Paske jisteman dosye sa a, li ka mete peyi a nan lòt tchouboum ankò. Ki pi mal ke nan sa nou ye jodi a. Le renouvellement du mandat du directeur général de la police nationale d'Haïti. An nou fè yon ti rapèl de sa nou abitye di nan emisyon Maten Deba sou kesyon relasyon ki egziste antre le directeur général, l'actuel directeur général de la police nationale d'Haïti, mesye Michel-Ange Gédéon, et le président de la République, mesye Jovenel Moïse. Gen yon fwadè entre le président Jovenel Moïse et le directeur général. Jovenel Moïse, 2007, général de la police nationale d'Haïti, mesye Michel-Ange Gédéon. Jovenel Moïse kòm kandida. Depi lè Jovenel Moïse te kandida. Envite Michel-Ange Gédéon lakay li. Men, la façon dont envitasyon te fèt la, pou Michel-Ange Gédéon, li te pran envitasyon sa kòm yon konvokasyon. Kòm etan done ke Michel-Ange Gédéon, li te gen direktè jeneral, paske la été nommé par Privert, le président Jocelerme Privert, et Jovenel Moïse n'était pas encore président. Michel-Ange Gédéon te twouve ke la nòmal, antanke direktè jeneral, pou yon kandida konvoke l lakay li. Madam, mesye, Michel-Ange Gédéon pa reponn a envitasyon Jovenel Moïse, a lepòk ki te kandida a la prezidans. Byen antandi, kandida favori. Depi lè sa, bagay la kòse antre ces deux homme d'État. Jovenel Moïse vin monte prezidan de la Repiblik. Antouka, moun ki pa konnen, Jovenel Moïse se yon Ayisyen ki trè rankinye. E pa moun k ap kite anyen pase pou ou. Jovenel Moïse se yon nèg ki kwè nan operasyon kif kif. Enben, Jovenel Moïse vin prezidan de la Repiblik. Donk, sitiyasyon toujou rete menm jan. Donk, relasyon toujou rete menm jan antre ces deux hommes d'État. Le reste, nou konnen l. Nou konnen tout konpòteman, anfèt, tou lè de genyen fas a fas a lòt, dans des circonstances particulières, notamment nan kesyon manifestasyon nan peyi Dayiti. E lekip de PHTK menm wè an Gédéon un élément de Lavalas politiquement. E sa fè wè ke prèske pandan tout manda Gédéon an e pandan les deux premières années de gouvernance du président Jovenel Moïse, ebyen wè ke koabitasyon sa a, e se pa t yon koabitasyon e ki te fasil entre ces deux hommes d'État. Et voilà donc qu'aujourd'hui, madame, monsieur, Michel-Ange Gédéon est donc à la fin, est donc au terme de son mandat comme directeur général de la police. Men pa bliye, antretan, beaucoup d'eau, gen anpil dlo ki koule anba pon an. Jovenel Moïse, son pouvoir te vin menase. N'était-ce le vote d'Haïti en faveur des Américains contre le gouvernement Maduro, pwobableman jodi a Jovenel Moïse pa t ap la ankò kòm prezidan. Donk, de ce fait, ni Michael-Ange Gédéon, direktè jeneral de la polis, ni Jovenel Moïse, yo gon kote ke yo twouve yo ki se Lèzetazini Damerik. E jodi a, Lèzetazini Damerik kanpe dèyè Michael-Ange Gédéon kòm direktè jeneral de la polis, paske jodi a pa gen nèg ki ka vin direktè jeneral de la polis san ke w pa jwenn benediksyon dè Ameriken, paske la police nationale d'Haïti a toujours été supportée, ou du moins a toujours eu le support des Américains nan kèlkeswa sa yo gen kòm pwojè. E jodi a Jovenel Moïse, antanke prezidan de la Repiblik, e si l chita la toujou, an grann pati, madam, mesye, se gras a sipò dè Ameriken swit a vòt Dayiti an favè dè Ameriken kont le prezidan Maduro du Venezuela. Mentnan, Gédéon li menm li konfòtab, paske il a rendu service aux Américains. Gédéon c'est un fidèle des Américains. Et Jovenel Moïse, c'est le président de la République. Jovenel Moïse, c'est le président. Parce que c'est lui qui doit décider du sort de Gédéon. Menm si Etazini genyen pou ba l presyon, menm si Etazini ta gen pou ta entèfere nan chwa li gen pou l fè la, kiyès k ap vin direktè jeneral de la polis, madam, mesye. Poukisa ke m di se yon dosye pou nou swiv, paske se yon dosye ki ka bay anpil pwoblèm nan peyi a. Michel-Ange Gédéon p ap fè kado a Jovenel Moïse. E Jovenel Moïse non plis p ap fè kado a Gédéon. Paske, madam, mesye, la bataille est là. Et cette bataille existe. Gon batay entre ces deux hommes d'État. E si n ap pral pi lwen nan analiz la, lè w pran Jovenel Moïse, ou pran Gédéon, paske pa bliye ke tout peyi a, à partir de la nomination de Michel-Ange Gédéon par le président Jocelyn Privert, yo mete Gédéon nan panye Lavalas politikman. E Jovenel Moïse nan panye PHTK. Donk dosye sa a, se yon desizyon de PHTK an favè ou non de Lavalas. Politik, madam, mesye. Donk se konsa pou nou wè l. Sa vle di ke Michel-Ange Gédéon pa piti, Michel-Ange Gédéon pa pou kont li. E Michel-Ange Gédéon pa yon kado l ap fè a Jovenel Moïse kòm direktè jeneral de la polis. E dayè, Michel-Ange Gédéon, les épaulettes qu'il a eues sur ses épaules, li genyen yo, se pa kado yo fè l yo. Donk misye goumen, misye travay pou l rive la. Mentnan, si se Jovenel ki pou rekondwi l, enben Gédéon kòm direktè jeneral de la polis, pral fè tout sa l konnen, li pral mete tout pwa l nan balans lan pou ekip li a fòse Jovenel Moïse aksepte l kòm le nouveau directeur général de la police nationale d'Haïti. Mentnan, Jovenel Moïse li menm tou, politikman, li gen PHTK. E jodi a,